E cheri, poukisa w abiye konsa epi e chapo a e ti mèt ou? Ah! Ou entèlijant wi. Yon bèl kesyon. E, ou ka konprann, yon pakèt Ayisyen, Ayisyèn, yo pa vrèman fyè, ann di, de peyi yo, de drapo yo. Donk, m toujou santi m alèz lè ke mwen menm mwen mete peyi m an valè, ou konprann? E sa vin rete nan mwen menm. M tèlman pa pè pale de peyi m, afiche peyi m. Donk sa vin fè m menm gen respè menm pou tout fanm, espesyalman manman m, ou konprann. Depi w konn kijan pou w trete fanm, ou konn kijan pou w respekte drapo w, donk m p ap ba w manti, ou se yon sitwayen nòmal, ou konprann. Se sa k fè m p ap ba w manti, etanke yon prensès, chak jou m ap fè tèt mwen travay. Kòman pou m fè kè w kontan, kòman pou m vini avèk yon nouvo bagay kote ke ou pa janm wè sa fèt deja, pou m fè w plezi. Waw, m vrèman renmen sa wi cheri, m ta swete w kenbe konsa. Ya, m panse si se pou fè fyète peyi m, pale de peyi m e fè kè w kontan, m ap fè sa chak jou. M ta swete sa cheri. Ya. Yo, best man. Dat m ap rele w, man. Dat m ap. Wè, di ton alibi m ap mande pou li, e tan m poko genyen, man. Ah, di granmoun nan l pa bezwen fache, man. M pa blo l, m pa blo l. M ap desann anba, m poko gen tan. Yo, best man. Non, monchè, tande m, frè m. M ap rele w talè, m ap rele w talè. Bonswa medam. Bonswa. Piti kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Anfòm wi, ou yon bèl ti pitit wi. Ah, ou konnen m bèl timoun. Demwazèl anfòm? Anfòm. Ok, ok. Bon Loudi m pa konnen si sa ap deranje w si m ta. Timoun sa toujou ap fè dezòd nan zòn. Eskize wi. M pa konnen si sa ap deranje w si m ta mande w kèk minit pou m ka rakonte w kèlke choz. Kòman, minit telefòn oubyen minit Non, pa minit telefòn, jis m anvi fè yon ti konvèsasyon avè w, m anvi konvèse avè w. Kisa w gen pou di m konsa? Bon, pa vrèman anpil bagay non, men se yon bagay ki trè enpòtan pou mwen. Kòm se pou ou e pa pou mwen. Alò, m rete kwè ke jan m pral eksplike w li an, l ap enpòtan pou ou. Li petèt paske m pa konn sa w pral di a. Ebyen, m pa konnen si w ap ban m chans lan pou m eksprime m. Bon, pa gen pwoblèm. Eskize mwen, baz. Ebyen, dakò, ou konnen nou prese. Ah, fatige w. Bon, ou di, nou nan zòn nan lontan, men, ou wè se gason, yon ti santiman pou ou, men m te twouve m un petit peu gêné pou m te di w sa. Men jodi an m jije nesesè, kòm mwen kwaze avèk ou la, se yon bon jou pou mwen, yon gran jou. Epi m di, m ap eseye di w sa men m pa ta vle pou w pran sa mal. M pa pase pa ni de ni twa chemen, mwen jis rive devan w, mwen vin eksprime m, m pa konnen kòman w ka ede m, Loudi, pase a chak fwa ke m wè w, soufrans lan twòp pou mwen. Nan ki soufrans ou ye la? M soufri anpil, Loudi. A chak fwa ke m wè w, se kòmsi se yon moun mwen te avè l deja, epi nou vin gen yon bagay ki pase, nou separe. Waw, m vrèman blese a chak fwa ke m wè w. Loudi, m pa kapab. Vrèman? M pa kapab. Ou pa kapab nan kisa? Vrèman, Loudi, m pa kapab. An premyeman, feblès mwen se kisa l te ye? M pa t gen. Feblès? Ou pa ba manje? Pi gwo feblès mwen, se paske m pa t ka kanpe devan w pou m te di w men kòman ke m renmen w, men kisa m santi pou ou. Men si jounen jodi an, mwen gen fòs pou m kanpe devan w pou m di w sa, jis pran dosye a, analize l. Ou konnen bagay yo pa fèt jan w panse l la. Fòk m panse sou sa. Fòk lè m gen tan. Se pa kounye a non, lè m gen tan. Se pa lè m okipe nan tout aktivite non. Lè m chita lakay mwen, lè m ap manje, lè m gen tan, bon, m a panse avè w si w pase nan tèt mwen. Bon, oke. Mwen gen espwa. Menm si ou ta analize dosye a lòt ane, ah, kèlkeswa ane ou analize l la, depi w ban m yon vrè repons, m ap santi m alèz. Men kòm mwen remake ou prese, ou ansanm avèk zanmi w, kisa w panse si m ta fè yon ti mache m mete w pi devan? Paske pa anyen m ap fè la. Bon, li te lè, li te tan. M pa konn si w ban m aksè pou m akonpanye w. Ou ta akonpanye m vin la, ou pa ka akonpanye m al lakay mwen? Bon, oke, jis avan ke m ale, ou konn, m t ap fè ti monte desann, pye m on ti jan sal, ban m on ti. Ban m yon minit sèlman pou m ka chanje, pou m ka siye bagay pou ou. Men fò w siye pye m tou wi. Paske pye m sal tou, m pa ka mache tou. Sa pa pwoblèm, sa pa pwoblèm. Poko, poko. Kòman sa? Ki nasyonalite m? Non cheri, men sa se jis yon mouchwa. Yon mouchwa? Repons se te kwa? M te ka di yon mouchwa, yon senp mouchwa. Senbòl sa reprezante kisa? Drapo peyi nou. Peyi kiyès? Peyi nou tou lè de. M pa wè sa gen anyen ladann si m ta siye yon bagay pye avè l. E sa k fè w kite peyi w, ou vin nan lòt peyi pa nou, ou vin nan peyi etranje? Se paske peyi pa w la pa gen valè. Ou wè sa? Reprezante Ayiti, reprezante tout yon nasyon. Si yon nasyon ou pa gen okenn valè, ou pa bay drapo peyi w valè. Men, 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 men ou ka eseye konprann. Men kisa? Men se mwen menm ki yon sèl, ki okipe yon sèl ti fanmi ki tou piti, ki pa menm gen 10 ladan l. Kòman w pral gade sa? Gade monchè, kontinye avèk bagay ou. Loudi! Loudi! Kèt mesye! Yon senp mouchwa. Gade kijan, gade kijan Loudi ban m vag. Poutèt yon senp mouchwa. M t ap jis siye pye m avè l, m pa t wè sa te gen anyen ladan l. Loudi! Kèt mesye! Bon, m ap gade anwo la, m ap gade anba, m pa vrèman wè sa alò. Li k konnen. M pa mal. Mete l nan pòch mwen. Se Loudi ale vre. Kèt! Mesye, gad jan jennonm nan vin gate san m. E yo menm sa wi, lè yo wè yon fanm y ap devalorize l konsa yo pran l pou tòchon pye. Imajine w yon mouchwa reprezante yon nasyon. Ki sa w ye? Ayisyen w ye, ayisyèn m ye, ou vin abòde ansanm avè m pou prezans mwen, pou pran mouchwa peyi w ki reprezante m, reprezante w, pou pran m ap siye pye w ansanm avè l. Enben pi devan. Pou ki tòchon l pral pran m la menm? Tòchon chodyè wòch dife l pral pran m? Gade, m pa t avèk, m pa t, gade koze, tèlman mesye a fè m dekontwole, l nève m, li gaye, wouy! Ban m rele, dekontwole menm. Kòkòt! Kote w ye la? Mache kontre m non baz. Ou wè jennonm nan t gate san m konsa fè m bliye si w te nan wout la ansanm avè m. Bon m di w san m gate la, sa fè m pran tout tan sa la wi, m bliye si m te ansanm avè w nan wout la wi cheri a. Non, non, m pa ale kite w. Gade m, mache kontre m, kote m te kapab tann ou, sou plas la la, devan, devan an, bò ti pye lorye a. Lè w kan w ap jwenn mwen. Kote m te kanpe ap ret tann ou an. La menm kote a. Anben oke cheri a. M ap tann ou la. Dakò. Grenadye alaso, sa ki mouri zafè a yo. Pil bèl aksyon sa yo te fèt pou fyète yon drapo. Se pa t yon vi pran pa w m ap pran pa m, zafè a yo. Se te l'union faire la force, kounya se milyon fè lafòs e milyon fèt ak fòs. Y ap regle zafè a yo. Tout espwa ak fyète yon peyi, yo pran l jete l nan dlo. Alaso! Alaso! Se pa paske n reveye n, men se pou m di n senti peyi n fin kase. Fè fyète peyi n, fè fyète drapo n, fyète drapo n, se fyète n. Yon mesaj de Bravo Ayiti. Otantik tèt libreri bouch diksyonè a. Baw! Se konsa, mezanmi, e pa bliye. Se konsa w ap ekri l. Se Bravo Ayiti. Ayiti. Ok, w ap sèlman ajoute official nan dèyè l. E lè w fin abone, pa bliye peze ti klòch la. Epi pa kont, misye m wè lap pale anglè la bagay sa yo. Bay moun yo bout bagay la kòman l ye. Bravo Haiti official. Ou konprann sa m di w la? Paske m konnen son bagay lè yo di nou official a nou gen dwa al mete o devan. Se twòp anglè li rete avèk ameriken. Fè bagay. Fè bagay. Ciao. You know what I'm saying? So everybody. Re.